Sòm 23. Senyè a se gadò mwen. Mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Ouh! M sa mande w, ou pa pran l tèt klè menm. Rastaman, Rastaman, m met yon koulè nan tèt la pou m konbat tout sa k sou wout mwen. An wout. Konnen misye pa konnen wi menn, sa m te ka fè wi. Konnen yo pa konn moun wi. Konnen yo pa konn moun. Ou bay nèg la ranje telefòn ou kounye a e goumen l ap mande w. Ou wè pandan m sou wout lan la, tout sa m jwenn m kouche l ak chay. Li fè m mache nan chemen ki dwat. Pou sa sèvi lwanj li. Ey, sèvitè! Sèvitè! Vini m pale w silvouplè. De la frè. Oh oh, talè, sa pa Djouna k ap pase la? Ey fi, limena! Ey Djouna! Oh oh, pase lwen m konsa pitit, talè tèt li atè l nan telefòn. Tèt ou pa menm pa atè ou menm. E pa fòt mwen, m pral regle yon bagay ki trè enpòtan la. Ah pitit, ban m ti, m te byen bezwen. M te byen bezwen la pitit. Ey, ou konn ti gason ki konn ap jwe, ki konn jwe foutbòl la? Anfèt, yon ti gason wo, li gen cheve, yon bèl ti gason. Dènyèman lè n t al gad match anba, li te fè yon bèl gòl, ou pa sonje? Wi, e pa Kekal, ti patnè wo ki gen cheve nan tèt li a? Wi, m te wè l lè m t ap jwe foutbòl avanyè. A wi, li menm pitit. Li rete la nan kò m l ap mande m renmen e l konnen m gen mennaj deja. Kòmsi ou pa reponn li? Pou m reponn li, sa m pral di l? Mwen gen mennaj, sa m fè lòt gason ankò? Deja l toujou avèk yon pakèt bann rad sou li, m pa ka konprann li. De la avèk de po bouda l. Sa m fè nèg konsa mwen menm? M panse w te ka reponn li, paske yon pakèt bèl medam dèyè ti gason sa, li pa okipe yo. M panse w te ka renmen avèk li. Bon, mwen menm mwen pa bezwen nèg ankò, e m gon nèg nan vi m deja, m bon konsa mwen. Sèvitè, aksyon sa m wè w ap mennen an m pa dakò l. Pase m wè sigarèt ou nan men w, m pral pale w de yon moun ki rele Bondye, ki ka etire w nan sa w ye la. Pase m pa renmen l, m ta renmen w vin yon moun menm jan tankou l. Yow! Ki bagay Jezi misye ap pale m la menm? Sa k te Jezi a dò? M nan wout mwen byen deside, m ap bay, m ap fè ti weed mwen kounya la, m banm etèn li pase m wè w anvi fè l fini la, e 10 goud gaspiye l ye, w ap pale m de Jezi. Sa k Jezi an dò? Ou gen Jezi konsa epi eta sa w ye? Mwen ou menm m pa t ap janm priye nèg sa menm non paske de jou an jou n ap vin pi mal, ou pa wè sa, kite m nan mond pa m nan frè. Yo, kenbe konsèy ou a pou kont ou baz. Peter, wè nonm sa, li pwisan. Pa gen sa l pap fè pou ou. Sa, li pap mennen w okenn kote. Pase se nan lanfè tou dwat. Jezi m ap pale w la, l ap mennen w nan paradi. M pa ta swete pou w ta mouri, pou nanm ou ta pèdi. Vin jwenn Kris, l ap lave w, l ap santifye w, l ap pirifye w, l ap fè w blan tankou lanyèj. Vin jwenn Kris. M pa ta renmen pou nanm ou ta pèdi. Afè w ap di Jezi ap vini pran pou m al nan paradi an baz. Wè sa w di an la e bobin. Jezi p ap janm vin pran tann pou l pran m pou l al nan paradi avè m paske l gentan konnen w vakabon m ye w varye m ye wè sa m di w lan. Kòm m toujou tande l le vandredi sen li mouri. Afè l pa ta pèdi de kwa zanzyèl la l mouri le vandredi sen pou wè. Mwen m moute nan paradi an la m gwòs tout anj yo kite pou li pou l okipe. Anyen l pa gen pou l fè. Yo, kenbe konsèy w a pou w tande papa, m pa bezwen l tande. Swiv mwen pito, chak segond m a mennen w Jamayik, konprann? Non, ou ka fè l, ou ka fè l, ou ka fè l. Ey yo baz, m M byen bezwen w wi frè m, m te byen bezwen w wi menn. Yo, talè ban m di w. Apa avan yè n ap fè yon trip anba a la, m gentan tande w gentan ap pale di w ap manje kach nen menn. Ou kwè w pa konn moun menn? Kòman? Sa w vle di pa la? Ou wè, dayè, ti jèn gason lan te tou deja fè tenten l avè m, salopri yo bay pou kach nen an, ou wè, m ap manje misye. M tou di w sa wi. Dayè, m wè w ap vin pran pòz ou vin kanpe la vin pale anpil. Sa w vle di? Fèt avan yè la, yon ekip malfektè w ye menn, ou sot andeyò menn, ou genlè panse nan bwa kote w te ye a w pa t gen nèg ki ka rache w. Mwen m ka rache w patnè. M tande w ap site non patnè a menn. Ou wè depi kach nen gon bagay bòdè m ap rache w tande patnè. An, e sa w di? Wi e sa m di. Sa w ap fè? Wè, wè, si w anmègde m, m ap manje ni ou menm ni kach nen zanmi. Yo bòdè, ou wè mwen menm sans mwen bòdè. M pa janm pa gen kòb pou m mawon nan pòch mwen. Pi piti ou te manke wè m a yon bout chòt sou mwen m gen kòb pou m mawon tande frè. Ki kòb pou m mawon? M ap rache w mawon. Ebyen m ap fè ni ou ni kach nen mawon malfektè, malfektè sal. Sa w di? M ap manje nou tou lè de tande. Manti! Wa gentan konnen. Malfektè sal ou wè m nan vaz ou di w ap manje m nan bon. Wa gentan konnen. Bon m pa ba w manti e lè w pase baz. M ap kite w atè tande frè. Ban m tou rele kach nen patnè m mete l sou kou papa. Oh oh sa p ap pase konsa. Oh apa telefòn nan sone kach nen pa pran l. Misye toujou ap bagay, piga e pè misye gentan pè paske ti fòkè a al tande l di l ap manje l la non frè. Yo kach nen, pull up sou mwen, pull up sou mwen menn. A menn m bò wout la menn, pull up sou mwen frè m gon bagay pou m di w papa oh oh. W ap dòmi, gad jan m ye. Pull up sou mwen frè, m gon bagay pou m di w frè m. Ok menn, fè rapid. Wi li menm menm pitit, li menm ki rete la li ap anmède m. M pa konn kisa pou m fè avè l ankò, li ret la li konnen m gen mennaj, li chita la l ap pede mande m renmen. Kòmsi ou pa reponn li renmen? On bèl ti gason konsa, tout jèn medam yo dèyè l, li pa renmen avèk yo, poukisa ou pa reponn li renmen? Mwen menm m pa bezwen nèg ankò, deja ou konnen m gen mennaj, donk kounya la sa pou m al fè on lòt nèg nan vi m, m pa bezwen nèg ankò, m bon. Mèsi. Men bon m pa konnen tou si tout fwa ou sou li ou mèt al jwenn li. Pa gen pwoblèm mwen. Bon, m panse m nan zòn nan ansanm avè l, si tout fwa l te renmen m li t ap renmen ansanm avè m. Bon antouka m prese n a pale, n a gen tan pou n pale oke. Enben oke sè m, ale non. Fi a, e si w mande l yon bagay kounye a gad sa l di w. Bon kounya la, Ou rele lòt la, ou eksplike l yon bagay konsa gad sa l di w. L ta vin ba w yon bon ti konsèy kounya la, gad sa l di w. Hein moun konsa ou pa ka ap di yo afè w. Ou pa ka di yo afè w franchman. Sèvitè, Jezi renmen w jan w ye a. Ou mèt vin jwenn li. L ap etire w nan sa w ye a. M ta swete, menm lè w ta ale, w ap retounen pou w vin asèpte Kris. Ke Bondye beni w. Sa w di? Jezi renmen m. Misye stil masisi dò. E sa k fè pè yo pa janm gen madanm nan? Paske yo konnen Jezi renmen yo. Ebyen yon pakèt bann masisi nou ye mesye. Yo, lè w wè m nan wout pa kanpe m tande tòg. M se Will Badman, ou konprann? Orijinal tjou. Poze son w, swiv mwen pito. Yon sèl bagay m konnen, Jezi m ap sèvi a, li p ap fè m wont. Yon lè m konnen se ou k ap pran Bib la, w ap preche levanjil tande. Tonnè boule m, m ap manje yo tou lè de zanmi. W ap sezi wè sa. Yo what's up bro? Sa pase aki? Ki papa men? Gade misye men, gwo tchite sa wap dòmi. Yo aki sa ki papa? Banm di w pawòl papa men. Yo yon ti kabicha map fè men paske depi maten men ou konnen yèswa m te fucking al nan veye anba men. So maten an men m antre zòn bò 4è men. Se pale di a t fon soup pou mwen men. Yo m repoze m anba men m ta pwoblèm sa gen sa gen papa di m non. Yo men, sa w fè la men? Kisa bro? Apa men. Patnè a di lap manje w menn ou pa dim sa menn ou kite nan bouch moun mal tande sa menn talè a pandan m kanpe la epi m wè ti malfektè ap pase menn mal fè misye esplikasyon yo papa m pa kache di w m fè misye esplikasyon papa ou menm si w pè misye papa mwen menm misye gentan di m lap manje m e l di lap manje w tou mwen menm mwen m pa m pap jwe a bagay sa non frè m. Yo bon m di w yon pawòl Mayo ou wè kesyon manje a sa pa nan brenn mwen menm ou konn poukisa menn. Gen de bagay m konnen nèg pa ka manje. Si misye konn manje sa latè pa pwodui ke l ka manje kach nen menn. Ou pa konnen m nan kònè an menn. Veye gòlòje tande, w ap pa m de w fucking ti malfèktè. Ki ba Yo, nèg la konn ki jou m te fèt big man. Nèg la pran pòz malfèktè l, malfèktè l dewat menn. Yo, m pa vòlè nèg la menn, m pa prete nan men l, m pa ka remèt li menn. Sof ke nèg la nan zòn nan e malfèktè. Malfèktè nan limit. Pa li di l ap manje m. M ba nèg la menn 2 mèt 50 li kenbe menn. Ou panse nèg sa yo ka ban m presyon menn? An? W al koute moun k al di w chet men bèl ti blòdò yo al fè diskisyon avèk nèg ki pa itil sa papa. Yo, si misye manje w papa tonnè boule m papa papa m ap ba w manti men m ap lage pye m papa. Yo kachnen. Non, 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 frè m. Ou wè bagay sa, sa w ap di a pa genyen. Sa w di a pa genyen menm, e konnen w pa konn anba ki malfektè w pran la menn. Yo men nèg sa yo fè m kriye deja wi, vye malfektè sa w wè a frè. Bwòdè m te gon ti neve m papa ki te mouri non, misye si te ladan deja wi frè. Ou pa wè l toujou ap mache ak pantalon l chire toujou sal men nèg la pa posede anyen papa. Yo bwòdè w wè aswè a bwòdè. M pral fè yon apèl la bwòdè, m met gong sou mwen patnè. M pa ba w manti misye, m ap kraze tèt li papa. Anvan l touye m papa m ap touye li papa. E nèg bwòdè k ap fout yon gwo kout poud mwa pran sa bagay sa. Griyen dan w, ri griyen dan w, griyen dan w ok. Konnen w pa konn anba ki malfektè w pran la frè. Yo. Oh, sa pa Kimi?